Èske nou kapab di nou pou kisa n ap manifeste jodi a? Bon, n ap manifeste pou lekòl, nou pou lekòl, n ap manifeste. Paske nou peye lekòl la, nou gen lajan pou nou peye lekòl la. Lekòl la rive sou nou chè. Wi, lekòl, men lekòl la rive. Egzamen an rive, pitit nou pa ka konpoze pou l al lekòl. Anvan lekòl, nou mande lekòl, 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 lekòl. Bon, nou menm nan lapè 16 zan, nou vin kore medam yo, paske lit ki gen jounen jodi a, se yon lit popilè li ye. Kisa ki enpòtan pou nou? Se ke si yè yo te di ke nou pa t kapab dirije, jodi a nou gen moun ki monte nan klas nou an, ki kapab dirije. E yo itilize jodi a yon lòt estrateji pou ke yo anpeche pitit malere, malerez al lekòl, de manyè aske yo kapab toujou fè konplo pou yo toujou kenbe pouvwa yo, pou nou toujou travay avè yo. Ebyen nan lapè 16, nou di li lè, li tan pou ke tout demagoji fini, paske kèlkeswa moun nan, si l pa konnen enterè l, li pa moun. Donk nou menm, nou konn enterè nou, e medam yo konn enterè yo, nou vini, nou vin kore medam yo pou ke nou vini, nou vin kore medam yo pou ke yo kontinye manifeste, pou pitit pèp la al lekòl, pou nou aprann defann dwa nou, pou on bon maten milat pa vin pran moun ki swadizan etidyan, fè mache dèyè yo nan lojik pa yo. Kisa ki pi enpòtan? Ou imajine w ke nèg la bliye istwa 300 swis a Sendomeng, li bliye kijan konpwomi ki te ban nou endepandans lan te fini. Kidonk nou pa gen menm enterè avè yo. Yo p ap mache avè nou, nou menm n ap mache nan kan pa nou, n ap defann tèt nou. Lapè 16. Respè.